Bon, e mèsi paske w ap gade videyo sa, e men 3 e pote pou nou. E se twazyèm pati videyo sou ka e Eddy Alexandre nan. Bon, mwen te pale deja nan 2 premye videyo yo, e ki jan de ka, kisa gouvènman an di, ki alegasyon ke yo fè, epi ki jan de evidans ke yo genyen. M te pale sa deja. Kounye an la, nou pral pale de yon bagay ki enpòtan paske il faut ke nou menm ki te envesti lajan nou, nou konnen ki jan ke nou ka jwenn lajan sa a. Nan, fò m di nou ke si w te envesti 10 000, 15 000, 20 000, e nou pa genyen, ou pa genyen fason, mwen menm m pa gen fason ke m ka di w ke w ap jwenn tout lajan an. Men ou ka jwenn yon ti bagay ladan l kanmenm. E fò nou admèt ke envesman sa n te fè a se te yon move envesman. E si w jwenn 10 pousan nan sa w te envesti a, ebyen m ta di Bondye beni w, paske gen anpil moun ki pèdi kòb e kote nou ye kounye la. Bon, genyen yon ajansi ameriken ki rele Commodities Futures Trading. Se yon ajansi ki gen pouvwa sou afè e an se sans, lè moun ap achte yon seri de bagay ke yo konsidere kòm e komodite, pa egzanp, e diri, pwa, mayi moulen, lwil, tout bagay sa yo. Alò, m ap pale bagay nan gran peyi, m p ap pale nou Ayiti, ki pa gen bagay sa yo, ok? Alò, ajansi sa a, se li menm ki gen pou li fè regilasyon sou moun ki ap patisipe nan jan de makèt sa yo. Kòm Eddy Alexandre te di moun yo ke li pral envesti lajan yo nan cryptocurrency, li pral envesti lajan yo nan foreign trade, epi tou misye te envesti nan futures, sa vle di ke m te pale sa futures a ye avan, kontra, ebyen se pou sa ki fè e ajansi federal gouvènman sa foure bouch li tout longè nan bagay lan, paske li di ke sa ke Eddy Alexis antre ladann nan, se yon bagay ke Eddy Alexandre, silvouplè, mèsi, eskize m, Eddy Alexandre te t ap bezwen lisans, e ke misye pa t genyen lisans pou li te antre nan jan de bagay sa yo. Alòs, ajansi an li menm ke nou ka gade la, m pa konn si nou ka wè l byen, ou konprann, e te al nan kot, al nan lakou kote yo kòmanse yon konplent kontre Eddy Alexis. Nan konplent lan, yo mande jij lan pou li aprente yon moun ki pou chache kot tout lajan ye, epi tou ki pou yo mande jij lan pou Eddy Alexandre pa pèmèt li pou li pran okenn lajan, ni sere okenn lajan, ni fè anyen menm. Sètadi yo sezi konpayi an, e yo sezi, yo mande pou jij la bay yon lòd pou yo sezi depi se lajan, asèt, machin, kay, tout sa ke Eddy Alexandre te genyen sou non l, ebyen gouvènman ameriken an pral sezi sa oubyen gentan sezi enpe ladan yo, pou yo kapab wè nan ki fason ke yo ka remèt anpil moun ki te pèdi lajan oubyen anpil moun ki te envesti lajan yo. So se konsa ke m ap gade, mwen gen nan men m la yon lòd ke jij Valery Caprini ki ekri, epi nan òdè sa ke jij lan ekri an, jij lan di ke gen yon jennonm ki rele David Castleman, enben se misye ki an chaj resevwa lajan an. E se misye ki pral bay e moun yo e ki pral chache kòb sa yo, epi ki pral fè yon fason pou li remèt anpil Ayisyen ki te envesti kòb sa. Alò, m pral ban nou non misye, m pral eple l pou nou, pou nou kapab konnen kijan pou nou rele misye nan telefòn, pou nou konnen kijan ke nou menm nou kapab anrejistre non nou, pou nou jwenn lajan an. Paske si nou pa fè sa, ebyen, ou mèt bliye lajan sa. Bon, non misye se David, D-A-V-I-D. Ebyen, misye gen yon middle name ou non, yon dezyèm non A, A, just David A. Epi, non fanmi misye se, m ap eple li, se C-A-S T-L-E-M-A-N. Castleman. Yon blan, yon blan. Nimewo telefòn misye se 310 440 epi 4100. 310 440 4100. Non misye se David Castleman. Se misye yo mete an chaj pou chache lajan, chache kot bagay ye, pou yo wè kijan yo ka remèt moun yo lajan. Alò, ou menm ki te gen envestisman, e ou kapab toujou rele nan telefòn sa a, epi mande yo, poze yo kesyon, mande yo ki pwosès ki genyen pou moun ki te envesti nan Emini FX, kijan ke moun sa yo ka mete non yo sou lis, pou yo wè kijan ke yo ka jwenn lajan an. Alò, e mwen menm, mwen mande tout moun, si w gen zanmi w tou, pou yo abòne avèk chanèl la, e konsa n ap kab jwenn plis enfòmasyon sou kisa k ap fèt. Bon, fò m esplike nou ke nan jan de ka sa yo, e toujou gen moun ki pèdi kòb. E rezon k fè ke m di sa, se paske e anpil fwa, kòb yo gentan depanse. Pa egzanp, nou konnen nan ka Eddy Alexandre nan, misye te envèsti 9 milyon dola, l pèdi 6 milyon ladan l. E misye te gentan fè depans tou ke yo estime ki te nan prèske 1 milyon dola. E rès kòb ke yo te genyen yo jwenn sou akawont, m kwè se antre 45 a 49 milyon dola ke gouvènman ameriken an sezi. Ebyen, kòb sa yo, yo pral mete yo yon kote pou yo kòmanse wè konbyen moun. Fò m di gen 62 mil moun ki te envesti. 62 mil moun envesti avèk yon average de 10 mil dola, sa fè w prèske 60 milyon dola, ke se sa gouvènman an te di. Men, yo genyen yon videyo kote Eddy Alexandre t ap pale, videyo sa se yon videyo ke yon ajan FBI ki t ap travay undercover, ebyen se ajan sa ki te anrejistre videyo a kote Eddy Alexandre te di ke li genyen 114 milyon dola nan men l kòm lajan pou envesti pou moun, men jiska prezan gouvènman ameriken an se 59 milyon ke yo jwenn. Fò m di w ke 59 milyon dola ke yo di an, se pa yon bagay ke yo di nan bouch. Yo di ke se lajan ke moun enpe patou, an Florid, plizyè kote, Chicago, New Jersey, e Texas, moun yo depoze kòb sou akawont e Eddy Alexandre ki te nan Bank of America. Alòs, e blan an di ke, FBI la, ajan an di ke de oktòb 2021 jiska fen mwa davril lan, anvan yo arete misye a, genyen 59 milyon dola ki depoze sou akawont lan. Sètadi ke se pa yon bagay ke moun yo ap di nan bouch, se pa yon bagay ke y ap estime, ebyen se yon bagay ke yo wè fil an egwi, 59 milyon. Ok. Kounye a la, e nou konnen ke gen moun ki te resevwa ti e pwofi pa yo a. Anpil nan moun sa yo pa t pran manman lajan an, paske sa k te fè bagay sa a pi bèl, se paske e moun yo e di toujou ankouraje moun yo pou yo kenbe lajan yo, e pou yo pa pran lajan an, pou yo kenbe lajan an, e manman lajan an la, paske manman lajan an ap kontinye fè pitit pou yo. Sepandan, manman lajan an vrèman pa yon moun, pa yon manman ki te ka fè pitit, paske li twò granmoun. Manman lajan an pa janm al okenn kote pou l ta fè pitit. Alòs, kounye an la a, moun ki te jwenn e ti kòb pa yo a, ti pwofi pa yo an avan, moun sa yo pral genyen pou yo remèt tout pwofi sa yo. Epi lè yo fin remèt pwofi sa yo a gouvènman an, paske gouvènman an ap vin kote nou, gouvènman an ap vin pale avè nou, gouvènman an ap jwenn nou. Lè yo jwenn nou, yo pale avè nou, yo pral mande pou nou remèt pwofi an. E lè n fin remèt pwofi an kounye a la, nou ka mete non nou sou lis moun. Pa egzanp, si w te envesti 10 000 dola e an oktòb 2021, ou resevwa e 5 pousan nan 10 000 dola a ki se 500 dola pa mwa, pa semèn, sa vle di ke ou resevwa 2000 dola pa mwa sou 10 000 dola la. E imajine si w te envesti 10 000 dola an oktòb, ou resevwa 500 dola chak semèn, ou fè oktòb, ou fè, bon, let's say ou fè novanm, desanm, janvye, fevriye, mas, avril, ou fè 6 mwa ap resevwa 200 dola, sètadi ke 2000 dola pa mwa, sètadi ke 10 000 dola ke w te envesti an, ou gentan jwenn li depase, sètadi ke ou gentan jwenn 12 000 dola. Ok? Sa w panse ki pwofi, men ki pa t pwofi vrèman. Kounye a la, nan tèt pa w, ou panse ke kòb pa w la, 10 000 dola pa w la toujou la, paske se sa Eddy Alexandre te di w, lajan w nan toujou la. Ebyen, ou menm kounye a la, ou gen yon pwoblèm fondamantal. Pwoblèm ke w genyen, non sèlman ou p ap jwenn 10 000 dola ke w te mete a, men w ap genyen pou remèt 2000 dola paske ou te mete 10 000, ou fè yon pwofi 12 000, ebyen gouvènman federal la, gouvènman pwosekitè a pral di ke ou dwe yo 2000 dola. 2000 dola sa y ap pran pou yo mete l nan lajan k de la deja, pou yo peye moun ki pa t resevwa anyen. Meton ke ou te envesti 200 000 dola e an desanm. Ebyen, premye semèn janvye a, ou resevwa 10 pousan, ou resevwa 5 pousan, ok, ki se 10 000 dola. Ou resevwa 10 000 dola an janvye, ou resevwa 10 000 dola e pou mwa janvye a, 10 000 dola pou fevriye, 10 000 dola pou mas, 10 000 dola pou avril, sa fè w 40 000 dola. Men 200 000 dola la toujou chita la. Ok? Kounye a, 40 000 dola sa w ke w resevwa a, e gouvènman ameriken an pral mande w pou retounen 40 000 dola sa ba yo. Oubyen, yo kapab di, ok, ou resevwa 40 000, ebyen, nou dwe w 160 000. Oubyen, n ap, sou chak 1 dola ke nou antre, ou menm ou te envesti, n ap ba w, n ap ba w 10 santim, 20 santim, 30 santim. Men m pa vle pou nou menm ki te jwenn lajan, pou nou panse ke lajan sa nou te jwenn nan, ebyen se te pwofi, epi kounye a la n ap tann pou yo mèt nou manman lajan an, pa gen sa pyès. Lajan sa w te resevwa a, dans la mesure que e pwofi sa yo pa, bon, m pa ka rele l pwofi paske l pa t pwofi vrèman. Lajan ka nou se resevwa a, dans la mesure que yo pa kouvri sa ke nou menm nou te genyen, sa ke nou menm nou te envesti, ebyen, gen yon pwobabilite ke nou ka jwenn yon ti lajan. Men, pa mete nan tèt nou ke si w te envesti 200 000 dola, ou pral jwenn 200 000 dola. Non, e pa konsa sa fèt. Pa mete nan tèt ou tou, si w te envesti 10 000 ou 5 000 ou 7 000, ou pral jwenn, non, sa pa fèt konsa. Ou pral jwenn, e petèt, yon pousantaj daprè konbyen moun, konbyen kòb. Meton pa egzanp, e nou konnen daprè gouvènman an, nan 59 milyon dola ke Eddy Alexandre te resevwa, e misye pèdi 6 milyon, 6.2 milyon, plis misye depanse pou ofis, biwo, peye avoka, yon seri de bagay. Bon, se sa ke yo wè nan papye yo. Misye ka depanse petèt 1 milyon dola. Sa gentan fè w 7.2 milyon. So admetan ke gouvènman an resevwa 50 milyon, genyen 9 milyon dola ki manke. Alò 9 milyon dola sa yo, chak moun pral pèdi sou kòb ke yo te bay lan, yo pral chache yon teyori matematik pou yo analize, pou yo wè kijan ke yo kapab bay chak moun yon ti kòb kote ke pou moun yo pa pèdi anpil. Now, E pou moun ki pèdi kòb yo tou, e ka gon posibilite, m pa konn sa non, paske mwen menm, m pa, fò m di nou, e se pa e konsèy legal ke m ap bay, e mwen jis ap pale pou tèt mwen. Pou moun ki envesti kòb, dans la mesure ke nou pèdi, alò fò n tann, fò n tann lè ke ka a fini, lè ke kòb yo fin remèt, pou n wè konbyen kòb nou te depanse, konbyen kòb nou te envesti, konbyen kòb ki retounen. Nan mezi sa a, e si ke n ap travay, nou kapab mete sa nan income tax nou, kòm e lajan ki pèdi atravè envesman. Ou konprann? Paske sa se yon bagay ke w ka fè, e sa pral redui, e dans la mesure possible, taks ke ou gen pou peye gouvènman an. Alò, pale avèk moun ki fè taks pou nou, e pale avèk moun ki konnen, paske pa tout moun ki fè taks ki konnen, pale avèk moun ki fè taks ki konnen, pou yo kapab esplike nou plis kijan ke nou menm nou kapab plizoumwen e chache benefit pou absòbe pèt ke nou fè a. Mwen remèsye nou anpil paske ou gade ti videyo sa. Mwen ta swete ke ou kite yon, bon, si w gen kesyon oubyen ou gen e kèk kòmantè ke w ta renmen fè, ou mèt kite kòmantè yo. Epi mwen menm, m ap reponn tout kòmantè, m ap reponn tout kesyon. Epi li byen fasil tou, si gen moun ki gen kesyon, nou ka toujou voye yon imèl pou mwen. Si nou gade anba videyo a, n ap wè imèl adrès mwen. Nou kapab voye imèl. Pandan se tan, abòne a videyo a. Epi asire nou tou ke si nou gen zanmi, fanmi, moun ki te envesti nan Emini FX avèk Eddy Alexandre, ke nou abòne, fè yo abòne, paske mwen menm chak jou m ap ban nou update de sa k pase nan ka a, kijan ka ap dewoule, kisa FBI ap fè, kote y ap fè l, a ki moun y ap pale, kisa k ap di, pou nou menm pou nou ka konnen. Paske anpil bagay k ap pase yo, nou p ap konnen yo, paske medya ayisyen yo p ap kouvri bagay yo, se sèl nan la ke w ap jwenn tout sa ke w bezwen konnen, tout nimewo telefòn, tout moun, tout sa k ap fèt, ebyen, Mwen menm, mwen gen kontak dirèk avèk kot la, kote ke pa gen anyen k pase nan ka sa pou m pa konnen, paske m mete yon rèd alèt pou yo di m tout sa k ap fèt nan ka a pou m konnen, pou mwen menm pou m ka pataje ansanm avè nou. Mèsi anpil, pa bliye abòne, abòne kounye a, w ap gade sou kote a la, peze kote w wè k make subscribe la, epi w ap kab abòne. Mèsi.